Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ak yon lòt videyo. Nou espere w te pase yon bòn semèn e n kontan jwenn ou pou videyo jodi a. Jodi a se dènye samdi nan mwa fevriye a. Donk nou pral fè yon revizyon de tout videyo ke n te fè pandan mwa sa a, epi n ap klotire l pou n montre w kòman w ka mete MacBook ou an safe mode. Paske mwa sa a nou plis rete sou Mac, donk n ap montre w kòman w ka mete li an safe mode pou nou klotire. Sa pa vle di n ap fini la non. N ap rekòmanse seri a ankò, men n ap klotire l pou mwa sa. Epi lòt mwa, n ap rantre nan yon lòt seri ankò. Ou konnen n toujou pran yon ti poz, n ap tounen apre poz la. Ret branche. Hey, ou abone deja ak Teknoloji an Kreyòl? Si w poko fè sa, sa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Ale sou Instagram ak Facebook, swiv nou la, epi ale sou YouTube, peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Byenvni pami nou. Mèsi paske w rete branche. Jan n te di l nan entwodiksyon an, nou pral fè yon revizyon de tout videyo nou te fè pandan mwa sa a. Alò, nou pa t vrèman fè anpil videyo, men nou te fè 3 videyo pandan mwa sa a. Nou pral fè yon kout revizyon sou yo. Apre sa, n ap konkli l pou n montre w kòman w ka mete Mac ou an safe mode. Epi pou mwa mas la, n ap fè yon seri de videyo kote ke m ap montre w kisa mwen itilize pou m reyalize videyo teknoloji an kreyòl yo e kòman tou ou kapab itilize yo. Premye videyo n ap fè, n ap fè l sou telefòn. Dezyèm videyo n ap fè, nou ka fè l sou limyè oubyen son. Twazyèm videyo nou ka fè l sou akseswa ke m itilize yo. Pandan mwad mas la, n ap rete sou liy pou nou pote yon seri de videyo pou ou. Ou menm ki poko swiv Teknoloji an Kreyòl, ale sou Facebook ak Instagram, swiv nou la, epi ale sou YouTube, abone ansanm avèk Teknoloji an Kreyòl. Peze bouton notifikasyon an kounye a la, chak lè nou lage yon videyo pou w kapab konn sa. Ann vanse. Premye videyo nou te fè pou ou pandan mwad mas la, se te HDMI ekstansyon san fil GTECH. Nou te montre w poukisa li bon e kòman tou ou kapab itilize l. Ann fon gade. Ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, sa w ap tann? Ale sou Facebook, swiv nou ak Instagram, oubyen tou swiv nou sou YouTube, epi abone, pa bliye peze bouton notifikasyon an. Chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Videyo sa se swit ak kesyon m jwenn anpil. Èske pa gen yon ekstansyon ke m ta itilize, ekstansyon san fil, pou m evite pase kab HDMI? Donk, wi, genyen l, e mwen menm mwen pral montre w kisa mwen menm pèsonèlman mwen itilize. Nou pral montre w fè 3 koneksyon HTECH la jodi a. Premye koneksyon n ap montre w fè HTECH la, se kòman pou ploge l nan òdinatè w, epi al ploge l nan swa televizyon w oubyen nan pwojektè w. Donk, nou p ap fè pwojektè a jodi a, n ap jis montre w kòman pou fè l nan televizyon an. Se menm bagay la l ap ye. Dezyèm koneksyon n ap montre w fè, n ap montre w kòman pou ploge l nan kamera w. Apre sa, ou menm pou kapab wè l sou ekran yon swa pwojektè oubyen yon televizyon oubyen yon monitè. E twazyèm bagay n ap fè pou n fini, m pral montre w tou kòman w ka rantre koneksyon sa a nan OBS oubyen vMix, si w sèvi avèk vMix, paske se menm bagay la, l ap rantre. Wi, ou kapab fè sa. Men, pou fè koneksyon OBS la, sonje ke w ap bezwen swa yon switcher oubyen w ap bezwen yon entèfas ki se swa ti USB ke m te montre w la. Si w pa konn kiyès pou w achte, mwen gen yon videyo sou sa deja, ou kapab klike nan lyen anba yo, w ap kapab jwenn videyo sa. Donk, se 3 koneksyon sa yo mwen pral montre w fè ansanm avèk JTECH la. Ann al gade pou n wè. E vwala! Kesyon m te jwenn apwopo de videyo sa, se e si m ta vle itilize plizyè kamera, èske m dwe achte plizyè JTECH? Lè m te vle itilize plizyè kamera, mwen te jis itilize yon switcher. Mwen vin genyen 3 kamera m yo ki toujou an fonksyon, epi mwen jis itilize yon switcher. Jan m te montre w fè l nan OBS la, kòman w te reyalize sa nan OBS, ou gen dwa, olye w itilize ti USB a, ou kapab itilize yon switcher nan plas li. E dezyèm videyo nou te fè pandan mwad fevriye a ki ta pral mennen a yon kontinite de Mac, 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 se te kòman ou ka refè yon Mac. Ann gade pou wè. Jan n te di l nan entwodiksyon an, nou pral montre w kòman pou refè yon Mac. Avan m ale pli lwen, nou pral wè kèk bagay ki ka pouse yon moun refè yon òdinatè. Premye bagay la se. si m ap vann òdinatè a. Dezyèm bagay ki ka fè yon moun refè yon òdinatè, se si ou santi ke jan òdinatè a te vini an, li p ap mache konsa. Twazyèm bagay ki ka fè yon moun refè òdinatè, se viris. W a di m wè se sèl bagay sa a moun yo pran an konsiderasyon. Depi òdinatè a gen pwoblèm, yo konnen se viris ki fè l, epi yo jis refè òdinatè a. Non. Viris pa koze tout bagay nan òdinatè. Se sa k fè ou dwe pran tan w pou fè dyagnostik nan òdinatè a avan menm ke ou deside fin, pwen final la se refè pou m refè l epi pou m konn kisa k genyen. Se pa tout pwoblèm yon òdinatè genyen ki se viris pou sa. E katriyèm bagay la se senbòl mwen pral montre w la yo. Premye senbòl m ap montre w jodi a se senbòl dentèdiksyon. Wi, se konsa m rele l, senbòl entèdiksyon. Senbòl dentèdiksyon an prezante sou siy sa w ap gade kounye a la. Dezyèm senbòl la se lè w wè pwen dentèwogasyon an anndan yon fichye epi l tonbe ap flache. E twazyèm senbòl la se lè ou wè li kole nan logo a. Ou ouvri laptop la epi ou wè li jis kanpe jan w ap gade nan imaj sa. Donk nou gentan pale twòp la, ann pase nan aksyon pou kapab wè kòman ou kapab refè MacBook la. Ann al gade! E vwala! Si w ta renmen al gade videyo sa a yo nan tout entegralite yo, ou kapab ale sou YouTube, tape Teknoloji an Kreyòl, oubyen tou ale sou Facebook, tape Teknoloji an Kreyòl. Kesyon ke m te jwenn apwopo de videyo sa a, se screenshot ke m te jwenn anpil moun ki te gen pwoblèm, swa yo di yo uncertified title, oubyen yo te gen pwoblèm di yo ke network yo pa disponib, ki te pouse m fè yon ti kout videyo nan mitan semèn nan pou m montre kòman ke si ou ta rive gen pwoblèm swa uncertified title oubyen tou yo di w server not responding, kisa oubyen server ki pap reponn, kisa ou kapab fè. Anpil fwa, gen anpil Mac ki pran tan ke yo pa janm sèvi, sa vin fè ke dat la pa vrèman nòmal. Donk yo rete yon kote, dat la li menm li gentan nan 2005. Donk, lè konsa se ou ale nan terminal, kote ke gen moun Windows konnen l kòm command prompt, epi ou tape dat pou gade pou wè si dat ou nòmal. Si dat ou pa nòmal, ou chanje dat la. Se sa ki te rezoud anpil pwoblèm moun pandan yo t ap refè Mac la. Sa te pouse m fè twazyèm videyo a ki se kòman pou mete yon Mac ajou. Ann gade pou wè. Si paske w rete branche, jan n te di l nan entwodiksyon an, nou pral montre w kòman pou mete yon òdinatè Apple ajou. Men avan n ale pli lwen, gen de bagay ke w dwe konnen. Premyeman, pwosesis sa li pran anpil tan. Donk fò w asire w ke w gen tan pou fè l e fò w asire w tou ke w gen yon bon jan kouran avèk entènèt. Paske pwosesis la l pran yon bon ti kou tan pou l telechaje. Donk asire w de sa. Dezyèm nan, fò w tcheke rekòmandasyon Mac OS la avan ou enstale l. Sa vle di ke fò w tcheke pou wè èske machin ou an e konpatib avan menm ke ou enstale l. Èske lojisyèl ke w ap sèvi yo, yo konpatib avèk vèsyon ki soti a? Ann pase nan pratik. Donk, se te 3 videyo sa a nou te fè pou ou pandan 3 samdi pase yo. Nou fè kèk ti videyo nan mitan, donk swiv se sa k fè nou di w, swiv nou sou Facebook, swiv nou sou Instagram pou kapab wè yo, paske yo twò kout pou n ta lage sou YouTube. Donk, ki pral pouse m fè katriyèm e dènye videyo pou mwa sa ki se kòman pou rantre an safe mode nan yon Mac, ki pap vrèman twò long, paske se yon bagay ki trè senp. Donk, kisa safe mode ye e poukisa ou dwe fè l? Lè w gen yon pwoblèm, ou poko konn kisa k ap ba w pwoblèm nan, kisa ki pouse òdinatè sa a reyaji nan fason sa, e youn nan bagay ou fè se banm demare òdinatè sa a an safe mode pou m kapab fè kèk tès, pou m kapab wè kisa k ap banm pwoblèm nan. Donk se sa nou pral fè kounye a la ki trè fasil, trè senp. Avan menm ke nou pase a pratik, pa bliye kounye a la genyen 2 tip Apple computer ki deyò a. Alò, èske se konsa m ta dwe di? Yeah. Gen youn ki gen Intel, ki gen Intel base, oubyen baz Intel, oubyen pwosesè Intel, epi gen youn ki genyen pa Apple a menm, ki se Apple Silicon, ke yo rele ki chip la M1. Donk, si ou se moun ki te gen, te gade videyo kòman pou refè Mac la, w ap wè m te mansyone sa deja, paske gon fason pou fè l sou Intel la, gon fason pou fè l sou M1 an. Se sa k fè m gon videyo sou M1 an, ou mèt ale sou Teknoloji an Kreyòl, w ap wè l kòman pou refè l. Si ou menm ou genyen Intel la, jodi a m pral montre w kòman pou fè pratik la, men m ap tou di w kòman ou ka fè M1 an tou. Paske metòd yo diferan. Ann al gade kòman pou fè sa. Premye bagay w ap fè, w ap ale nan siy Apple a. Ou gen dwa chwazi pou fèmen òdinatè a konplètman oubyen tou ou gen dwa chwazi pou redemare l. Si w chwazi pou redemare l, lè w fin klike sou redemare, w ap klike sou bouton chif la. Lè w fin klike bouton chif la, siy Apple a ap parèt, w ap kite men w sou bouton chif la jiskaske li ba w kote pou mete modpas ou nan òdinatè a. Pa lage chif la jiskaske sa fèt. Lè l fin ba w kote pou mete modpas ou, w ap mete modpas ou. Kounye a la ou nan safe mode nan òdinatè a. E pou moun ki gen òdinatè M1 yo, w ap fè yon, w ap fèmen òdinatè a konplètman pou 10 segond. Lè w fin fèmen l, w ap tann, w ap peze bouton pou ouvri l la, ki se power button nan, w ap peze l pou jiskaske lè disk oubyen hard drive ou a monte. Lè hard drive ou a monte, w ap seleksyone hard drive la. Apre sa, w ap peze shift key a, epi w ap klike kontinye, epi l ap di w èske w vle kontinye nan safe mode, epi lè w klike safe mode la, epi w ap lage shift key a pou ou menm pou kapab kontinye a pwosès la. Se te tout sa nou te pote pou jodi a. Mwa mas la nou gon seri ki vrèman enteresan, donk ou pa dwe rate l. Ou menm ki poko swiv nou, al swiv nou sou Facebook ak Instagram, epi abone ak Teknoloji an Kreyòl sou YouTube. Peze bouton notifikasyon an, chak lè nou lage yon videyo, w ap gentan konn sa. Nou kase randevou pou samdi si Dye ve. Babay.